Ah, sèt fwa si la, genlè m ap mwen prepare m la pou m al legliz wi. Fò m konn al legliz wi. Jan bagay yo ye la, depi sè levanjil la vin sot lakay la la, m santi m yon ti jan meyè. Genlè m ap konn pran levanjil o serye. M ap konn pran levanjil o serye paske deyò a genlè pa gen anyen. Deyò a genlè pa gen anyen. E avan tou fò m degaje m pou m soti nan lakou kot moun sa yo ye a. Se kot moun yo ye a pa fè m byen, pa tounen. Si m gen kòb kounye a, fò m degaje m m al chèche yon kay m achte. M te wè yon kay devan an lwe, m genlè pral chèche nimewo a pou m rele mèt li epi aprè sa pou m ka negosye m achte kay la. Aprè sa m avan m prepare bay pou timoun yo vini. Bay paske m santi sèl sa m pa ka fè la se manje m poko ka manje. Men bra ki t ap fè m mal la m vin pa santi bra ankò. M ap fè yon jan la m wè si m te ka achte kay la. Epi aprè sa pou m al legliz. Si sè levanjil la pa vin kote m, pa vin wè m ankò, m ap chèche yon lòt legliz m ale. Si l vin kote m, m ap genlè ap akonpanye l m al legliz ansanm avè l. Se sa m ap oblije fè paske jan bagay la ye la, se legliz k ap pi bon pou mwen. Legliz. Yes, sir. Se mwen menm wi. Bonswa madam. Bonswa frè, kòman w ye? Nou pa pi mal non. Kòman sante a ye? Nou pa twò pi mal non. Tèt chaje, nou pa wè depi avan yè non. Nou pa wè, nou pa wè. Mwen m panse nou t ap gentan pase la kòm ou te di moun ap gentan wè, bon m wè nou pa wè. Se talè a m ti t ap panse ansanm avè w la. Kounya e sa fè m pat gentan pase wè w, kounya maten an m di fò m eseye vin pase wè w kòman w ye. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou pa antre? M ap antre wi, ann ale. Ebyen dakò. Mèt chita wi. Mèt chita? Woy. Kòman w ye menm? M la, m ap swiv, m ap gade. Kòman ponyèt la ye? Monchè, depi lè w fin priye ansanm avè nou an, ou fin priye avè m nan, m pa santi ponyèt la fè mal. Sèlman e bouch la k poko gou. Ok, ou pa t al lopital la? M te al lopital la, wi. M al lopital la, m al lopital la. Ebyen frè m, depi avan yè a m ap panse, m di fò m pase retounen, fò m retounen wè w paske e nan Jezi k gen lavi. Non, m santi sa. M santi e nan Jezi k gen lavi paske si e pa t Jezi ki te bay lavi, mwen m pa t la ankò. Nan Jezi k gen lavi. Pou jan m te santi, pou jan bagay sa t ap fè m mal, si pa t Jezi ki te bay lavi, m pa t la ankò. Paske si se pat pa jan m rive m wè w ap rele sa a, m rive lakay m ap di sè m nan sa, paske pou jan m jwenn w ap rele la a, malgre m di m te kite w ap dòmi, men fò m retounen pase wè w pou m konn kòman w ye. Enben, m pa twò pi mal gras a Dye, m pa twò pi mal. M pa twò pi mal. M panse m t ap gentan wè w nan lòt e w ap tounen an, m panse w t ap gentan tounen, m wè. M pa twò. Apa kòman lòt dam nan ye? Lòt dam nan, li pa pi mal non, li sòti, l al nan mache. Ebyen, ok, ok. Wi, l al nan mache. Ebyen, fò m fè yon priyè pou avan m ale wi. Nou pa gen pwoblèm non. Kanpe. M te gen de twa moun ki t ap vin avè m wi, men malerezman m pase dèyè yo m pa jwenn yo. Ah ok. Kounye a la, se sa k fè m vini pou kò m, kounye a men m pa ka ale san ke m pa ba w yon priyè. M pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm non. Ann ale w al ban m yon priyè, m pa gen pwoblèm non. Ebyen ann ale. Dakò. Mwen antre. Ou mèt fè yon ti chita, ou konn kò a pa bon, men m ap kanpe. Wi. Men pa gen pwoblèm, n ap fè yon ti, n ap chante avan pou m priye. Wi. Men pa gen pwoblèm. Jezi ou ki renmen mwen, kite mwen ale jwenn ou, tout lòt azil kapab ven, lè lanmò menase ou. Kache mwen, o Sovè mwen, pandan tout loraj lavi, resevwa mwen alafen nan lapè ki pa fini. Mwen pa bezwen lòt bagay pase ou, bon Jezikri. Se ou menm ki te konn bay. lasante e menm lavi. Mwen menm mwen pa vo anyen, mwen gen anpil peche. Se ou sèl ki vrèman sen, ou se gras e verite. Gen anpil gras nan ou, pi gran pase peche nou. Gras ou se yon bagay dou ki te li travay an nou. Jezi ou se sous lavi, ban m lespri ou san mezi. Jayi nan mwen kou yon pwi, se lavi ki pa fini. Nou pral li som, yon som avan ke nou Jezi sove m papa. Li nan mechan yo oh Jezi. Timoun yo nan men w wi Seyè. Som 91. Som 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Alléluia. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni les contagions qui frappent en plein midi. Que mille tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Jésus. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ma retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspide. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je te délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît ton nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir ton salut. Parole du Seigneur. Amen. Se Bondye, adore Bondye, li merite glwa. Adore Bondye, adore Bondye, li merite glwa. Au nom de Jésus de Nazareth. Jezi papa Sen, sen, Seyè. Adonab, Papa nou ki anwo nan Papa m pa konn syèl la. priye Seyè. M ap mande w met pawòl nan bouch mwen pou m priye. Le lion de la tribu de Juda, l'étoile brillante du matin. Seyè nou apwoche devan twòn ou. Nou di w mèsi Seyè pou gwo travay sa ke w fè. Nou di w mèsi Seyè pou jèn gason sa Seyè w mete sou de pye l ankò. Nou di w mèsi Seyè pou lavi ke w ba li ankò Bondye. Nou remèsye w Seyè maten an. Menm jan David Seyè nan Sòm 103 li t ap di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. David kontinye Seyè pou l ap di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Seyè nou pa gen mo pou nou remèsye w Bondye m nan, paske w se Bondye. Si maten an Seyè w ka fè jèn gason sa ap leve vwa l devan w Bondye, l ap balanse l devan w Bondye m nan, se sèl ou menm Bondye ki te ka fè sa pou li Bondye. Nou remèsye w pou sa papi cheri m nan. Nou pa gen mo, nou pa gen vokabilè Senyè pou n di w mèsi Senyè m nan. Mèsi anpil Bondye, mèsi Senyè, mèsi. pati. E lè yon moun, Senyè, ap sèvi w, Bondye m nan, ou toujou la. Nan nenpòt sikonstans, ou toujou la. Ou pa di, Senyè, si w pa t la, chwal ou pa t ap pran kou. Men, Senyè, ou rele nou pitit, nou rele w zanmi nou, Bondye. Nou di w mèsi anpil pou jèn gason sa, Senyè. E trè byento, Senyè, l va temwaye grandè w pou l va di kote, Senyè, ou soti avè l. Senyè, m di w mèsi anpil. O non de Jezi de Nazarèt. Senyè, mèsi, mèsi pou lanmou sa w gen pou li. Mèsi pou lanmou sa, Senyè m nan, ou gen pou li, Senyè. Je veux un cœur nouveau, le baptême de feu et de foi, Bondye m nan. O non de Jezi de Nazarèt. Si se pa t ou menm, Senyè m nan, li pa ka, nou pa konn sa n t ap di. Si se pa t ou menm, Senyè, ènmi an t ap fin avè l deja. Si se pa t ou menm, Senyè, demon an t ap fin avè l o non de Jezi. Alelouya, glwa, beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. O alelouya, glwa. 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 Beni swa Letènèl. O non de Jezi, glwa. Mèsi anpil, Senyè. Mil mèsi a twa, Senyè. Beni swa Jezi. O non de Jezi. Mete ajenou pou nou bay benediksyon pou m ka ale paske ou konnen m yon ti jan prese. Ok. Toute arme qui forgée contre lui sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre lui, Dieu la condamnera. Li gen konfyans an Bondye, li pa pè anyen, kisa lèzòm ka fè l? Se pou Bondye ki gen tout pouvwa jete benediksyon sou li an kantite. Se pou Senyè a fè l pase anlè lè ènmi ap chèche latè. Se pou san Jezi gaye tout venn nan kò w. Se pou san Jezi gate san w pou dyab men pou l ranje l pou syèl. Se pou Bondye rann ou envizib nan zye ènmi an, o non de Jezi de Nazarèt. Se pou Jezi ba w benediksyon an kantite. Se pou l ba ou manje, ba ou lajan pou viv an kantite. O non de Jezi, amèn. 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 Bondye beni w frè m. Mèsi sè mwen. Bon kouraj nan levanjil. Mèsi, pa gen pwoblèm. Ebyen m te pote sa pou ou pou kapab rete kay Bondye se sèl zam ou. Toujou li som ou lèswa sitou som 91, som 35. Mèsi, mèsi. Sa se bib? Wi, sa son bib, sa son liv chan. Wi. Sètadi ke pou toujou kenbe yo, epi chante, priye. Anpi Bondye ap ba w viktwa. Mèsi sè m. Bondye ap ba w viktwa frè m. Bon kouraj nan levanjil. Bondye beni w tande frè pa m. Mèsi, pa gen pwoblèm sè m. Ebyen ok. M pa rete tou m prale wi. Pa gen pwoblèm sè m. Ebyen ok, ban m pran valiz la. Dakò sè m. Dakò. Wa salye epouz dam nan pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap salye l pou ou. E m a di l ou te pase la, l p ap la, l al nan mache kounye a la. Dimanch si Dye ve, m pa konnen si w ap ka al legliz avè m. Oh m pa gen pwoblèm non, si w ap pase dèyè m, m pa gen pwoblèm, m al legliz la m prale wi. Oh se sa m bezwen. Talè a lè m chita devan la, se sa m ap di, lè m chita lè w potko frape pòt la, m ap di si ou pa pase ke dèyè m, pou sa Bondye fè pou mwen m ap fè yon jan. Menm lè si w pa pase dèyè m paske m pa konn nan ki legliz w ale, m ap chèche yon lòt legliz pou m ale paske sa Bondye fè pou mwen la, e depi lè w fin priye avè m nan sè m, m kouche la m dòmi chak jou, sèlman w konnen ti bouch la poko gou, men m kwè Bondye ka fè ap fè rès yo pou mwen, Bondye ap fè rès yo pou mwen. M pa gen pwoblèm non si w ap pase dèyè m m al legliz. Paske fò gon kote pou pèsevere. M pa gen pou wi, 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 fò m gon kote m pèsevere. Kounya la, bay yo nan men m, ban m liv, ban m liv chan. Epi kounya se frè m ou ye. Wi, m pa gen pwoblèm sè m. M pa gen pwoblèm. Bondye beni w tande frè m. M pa gen pwoblèm, mèsi. Ebyen dakò. Mèsi, pa gen pwoblèm, m pral mete w deyò. Dakò. Dakò. Kouzen, pase la non. Depi kote w fanm te gon bagay m te di w, m te gon mouvman m t ap mennen la. Epi, menm kote a la menm, m gon travay m t ap fè. M t ap mache, wè fò wè m pa tèlman chita lakay la. Sèlman al travay, sèlman al travay epi m te vin gen yon bagay m t ap fè, kòman m te ka di sa, yon mouvman m t ap mennen. E m oblije fin fè li, kounye a la m ka di w sa men, donk m ta swete w al ansanm avè m, akonpanye m. Pa di m pa mete w nan koze m antanke kouzen m, piske se bòs ba antanke zanmi m ki te vin avè m isit, men misye te fè pati kite m, m vin oblije wè li nesesè pou m ta fè sa m ap fè. Monchè men kay sa a m achte la. Kay sa a? Kay sa a m achte la. E men kay m achte la. Monchè m ta renmen w al wè. M ta renmen w al wè kay la. M ta renmen w al wè kay la, men al ansanm avè m pou al wè kay la. Men kòman sa n ap fè? N ap pral antre andedan? Wi, m pral antre anndan. Non, non, kle a nan men m. M gentan achte l, m peye. M achte, m peye. Epi m ta renmen, m ta renmen w pou n al wè kay la. M al montre w, m al montre w kay la. Al wè kay la. Men kay la menm, tout renmen kay yo. Men kay la, sa se yon chanm. Men bagay yo, man, men. Mesye, bagay fre nèt, bagay fre nèt, man. Tout bagay yo. Nòmal, man. Tout bagay yo. Wow. Sa se chanm mwen m apèn achte, epi kounya la, bagay sa la se. Vin, vin, vin ban m montre w lòt chanm. Vin ban m montre w lòt chanm, sètadi ke n ap gentan, w ap gentan pou n vin wè bagay sa yo, paske m panse w ap gentan. E la nou ye ansanm, w ap gentan, men. Konnen m pa ka fè bagay yo la pou m pa bagay yo, man. Sa se yon lòt chanm, kouzen. Sa se yon lòt chanm. Sa se yon lòt chanm. Ou mèt antre, ou mèt antre, man. Bon achay, bon achay, men bagay nòmal, men. Ou mèt antre, men, ou mèt antre. Sa se, bagay serye, bagay serye. Sa se, bagay serye, monchè. Kounye a w anpè, men. Kounye a w nòmal nèt. Bagay yo, men. Bagay nòmal nèt, bagay nòmal nèt. La m defann mwen, men. M oblije achte bagay sa yo la, ou pa menm konnen. Enpòtan, men, enpòtan, men. Men bagay yo. Sa se, bagay nan chanm mwen. Vin ban m montre w twalèt la. Vin ban m montre w twalèt. Vin ban m montre w twalèt. Vin ban m montre w twalèt. Bon, bon. Se konsa bagay yo ye. Kay la. Ou konprann, sa se veso, bagay, m jwenn anndan kay la. M achte kèk grenn bagay. Pou di w verite, m achte kèk grenn bagay met anndan. Sa tou nèf, wi. Wi, sa se mwen, mwen k apèn achte sa. Bagay nòmal. Mwen k apèn achte sa. Tou nèf. E, mwen k apèn achte sa. Bagay tou nèf, wi. Ou konprann? Bagay nòmal nèt, men. Men mwen k apèn achte, mwen k apèn achte sa la, men. Sa nòmal, bagay serye. Mwen k apèn achte sa. Bagay nòmal nèt, men. Epi, mwen wè pou pi sa, m apèn pran pi sa, men. E, mwen sa e veso, sa yo m apèn, m jwenn sa yo andedan kay la. M jwenn sa yo, m jwenn fou sa, avèk tout chodyè sa yo. Sèlman madanm ou m bezwen vin montre kay la la. Bagay nòmal nèt. M regrèt bòs ba, bòs ba, m pa wè bòs ba. M regrèt m pa wè bòs ba pou m di bòs ba. E pou m vin montre bòs ba kay la. Bon, m pa konn kote bòs ba rete, kote bòs ba rete. M bezwen vin montre bòs ba kay la. Ou konnen m gen m antre timoun yo, m oblije chwazi. Pandan m ap travay la, m oblije tou chwazi, m fè ti mouvman sa a pou m wè si m te ka. Enpòtan, bèl chwa, e fè madanm nan vin jwenn mwen la. Bèl chwa, men. Ou konprann, sètadi ke. Bagay serye, bagay serye k ap fèt. Non, men m poko ap sot kote w la. M ka sot kote w la pou 2 jou, 3 jou, m ka sot kote w la. Ou konprann? Men pwen, men sa ki pi enpòtan, men m renmen lè yon Ayisyen ap fè pwogrè, men. Ou apèn ou achte yon machin epi ou achte yon kay mèt. Non, bon, ou konn bagay yo se rèv mwen sa, men m pa t vin nan fanm isit. M pa t vin dèyè fanm. M renmen lè Ayisyen ap fè pwogrè. M pa t vin dèyè fanm, m pa t vin dèyè fanm, m kite madanm mwen Ayiti, m objektif, m fòk mwen rive. Gen Ayisyen ki gen 7, 8 an nan tè a la, mèt la, yo poko achte yon ti kay. Men gade, ou felisite w, m felisite w, ou achte machin, ou achte kay. Ou konn kòman bagay yo ye, man. Ou konn kòman bagay yo ye, monchè. Nou pa ka, ou konn pou kisa nou sòti. Felisitasyon. Ou konn pou kisa. Bon, m pral montre w, m pral montre w sa e twalèt, sa se twalèt, sa se yon premye twalèt ki genyen. Lòt twalèt la, paske genlè kle a nan men mèt kay la, sa fè m pa antre avè w nan twalèt la. Ou konprann, sa se twalèt, se pòt sa kouvri, donk. Ya, bagay nòmal, bagay nòmal. Bagay yo se konsa yo ye menm, lavi Ayiti. Enpòtan men. Bagay nòmal nèt, papa. Monchè men bagay la, men bagay yo e konsa yo ye. Bagay nòmal nèt. Sa se kay la m achte. Donk, bagay nòmal nèt, bagay nòmal. M pral wè kòman m te ka fè ansanm avè sa. M gentan fin montre w andedan kay la, monchè. Wi, bagay nòmal, monchè. M felisite w, monchè. Monchè, men se konsa bagay yo. M felisite w antanke yon Ayisyen k ap fè efò, men. Monchè, konsa bagay yo ye. Kounya la, n ap pral lakay la la. N ap pral. Sa se kay mwen m achte, men, Black G, se kay mwen m achte. Donk, m montre w kay la. Donk, m panse ke tout bagay yo ap bay kanmenm. Monchè Black G, se kay sa m achte a, men. Bagay nòmal nèt. Konprann, yon kay tou konplè, men. Kòm ou deja wè anndan li, m panse kounye a nou prale. Epi, wè kay la, men. M felisite w anpil, baz, antanke yon Ayisyen k ap fè efò, men. Antouka, se konsa li ye. Lè yon nèg te gen objektif. Ou oblije atenn ansanm avè l. Men sa li. Pa cho non men. Felisitasyon men. Men bagay ki nan zòn nan la, sa se makèt. Milti Zafra, ki nan zòn nan la. Jan w wè yon seri de bèl kay ki gen nan zòn nan la. Konprann? Yon seri de bèl kay ki nan zòn nan. Konprann? Donk, nou fè la, ou vire fè sa. Konprann? Sa se pou, sa se wout sa adwat. Sa k al Sentro. Wout sa k al Sentro. Bagay nòmal. Ok, men. Wè, byen tou bon menm. Bon, antouka, an nou monte, an nou toujou, an nou monte, an nou monte, an nou monte toujou. An nou monte toujou. Bagay nòmal, bagay nòmal. Wi, anpil. Jodi a fò m kwaze a misye menm, paske yo di m la misye toujou poze li menm. Men mwen m bourik chaje jodi a, m ap kwaze a misye kanmenm, fò m jwenn misye kanmenm. Sa k ap fèt la pou m fè l menm. Yo toujou di m la misye poze li, jodi a kanmenm fò m kwaze a misye kanmenm. Sa m ap fè la pou m fè li. Mwen menm bourik chaje mwen. Sa m pote nan pòch mwen, e pa pou flè m pote l. Fò m pran misye kanmenm. Sa k genyen an pou m konn sa k genyen an. Wi mesye, m ba nou silvouplè. Bon, sa k pase menm? Silvouplè, ou pa rekonèt mesye Ebè menm? Kiyès ou ye menm? Raymond. Non, misye pa gen tan prèske. Misye pa gen tan non. Misye konn la souvan. Misye konn la souvan, men misye pa gen tan, misye al legliz. Bon, misye se afè legliz la pou okipe kounye a menm. Ou konprann, misye gen 2, 3 jou la, l pa bò isi a la, se afè legliz la pou okipe. Konn misye konvèti kounye a menm. Ah ok, yon randevou m gen, wi, yon randevou m gen a misye menm, m gen randevou m ap kontre a misye la. M pa ka di w kot kay misye ye pou m ta mennen w kay misye, ou wè sa m di w men. Wi, dakò. Mwen menm m konnen se varye m fè la, detanzantan m vin la, m konn wè misye la. Wi, dakò. Sa m di w kounye a, pou moman an la, misye fin, bagay levanjil sèlman l ap okipe, li pa nan chita bò isi a. Enben ok, dakò, se bon. Dakò. Yeah. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt menm? Kòman sa ye? Poze la. Bon mesye t rele mesye Èbè, ou pa rekonèt li? Mesye Èbè? Non, m pa rekonèt misye. Men misye te gen foto misye la menm. Men misye, ou pa rekonèt misye menm? Misye, non, m pa rekonèt misye. Misye, ou pa rekonèt li? Non, m pa rekonèt misye. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Mesye, sa k ap fèt? Mwen trè byen, mesye. Kòman sa ye menm? Mwen pa pi mal, non. Ou mèt mesye Èbè a? Wi, se mwen menm, wi, sa k gen? Pa gen anyen non, kòman sa ye? Mwen pa pi mal, non. Oh, mesye! Mesye, mesye! Mesye, vin, vin! Misye pa gen pyès sou li. Mete l kouche, mete l kouche, mete l kouche. Gade pou wè. Gade si l pa gen pyès sou li. Sa misye gen, mesye? Wè, li gen pyès, li gen pyès sou li, li gen pyès. Ann rele anbilans, rele anbilans pou li, rele anbilans. Leve, leve. Hein, anbilans? Hein, rele anbilans pou li. Sa misye, pa misye, pa misye. Ye, yo. Se. Eh, Bondye. Sa misye gen? Sa nan misye, sa nan misye ban mwen lanmen. Lanmen misye ban mwen. Ban mwen anbilans pou li. Lanmen.